Bonjou, bonjou la fami, kòman nou ye? Mwen swete tout nou anfòm pou maten an ki se 30, mezanmi. Talè konsa nou pral 31 desanm 2024. Epi talè konsa nou pral premye janvye 2025. M ap mande ou menm ki poko abòne, abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Lè sa w ap kòrèk, w pap rate okenn nouvo videyo lè m poste yo. Paske chanèl sa va yon boul pè, maryaj, loto 3, loto 4, loto 5, tout sa k gen pou ak bòlèt, w ap jwenn nou sou chanèl mwen an Penmba. Ok? Yè wè nou te bay, nou fè pran bingo nan 25, senpman. Nou pa rele sa yo, ok? Antouka, maten an, m vini fon bagay pou m pote bagay nan men nou. Maten an, m vini pou m ka ede nou avanse avèk fen mwa sa a. M pa ka m di m pa ka kite nou konsa, san m pa lage yon bagay nan men nou. Tout moun ap bay kado. M di fò m ban nou kado Nwèl nou nan fen mwa sa a, ok? Ann wè, n ap pati. Premye boul nou gen maten an, nou gen grenn boul sa ki se yon retounèl. 35 53 kòm yon retounèl. Oh la la timoun, kè timoun. Timoun, m fè efò pou m fè videyo a pou nou, m pa panse m te kapab non. Men kòman sakrifis m ap fè la. M ap fè sakrifis pou m fè videyo a pou nou, m rete kwè nou ta abòne. Ok? M rete kwè nou ta abòne. Nou pa konn ki sakrifis m ap fè pou m fè videyo pou nou. Se paske m kapab non. M oblije fè sakrifis. Ok? Apre sa, m gen grenn boul sa ki se 68. 68 86. 68 86 se yon grenn boul ki vrèman fò, ok? Se yon grenn boul ta sipoze mèt kòm 68 86, ok? E m ap mande w, tanpri, pataje videyo nou nan plizyè gwoup WhatsApp, Twitter, Telegram, Instagram, tout kote, pou ka ede nou avanse. Apre sa, nou rive pi lwen pou nou gen grenn boul sa ankò. N ap gen grenn boul sa ki se 08 80, se yon grenn boul ki vrèman fò. 08 80, met kòb nan grenn boul sa pou nou, ok? Apre 08 80, n ap gen grenn boul sa ki se 28 82, se yon grenn boul ou ta sipoze met kòb nan 28 82. Met kòb nan grenn boul sa pou nou, ki se 28 82. Se yon grenn boul ki vrèman fò pou maten an, ok? Grenn boul sa, se yon grenn boul kraze bank li ye. M p ap kite grenn boul sa non ki se 31 non. Non. 13 31 pa ka ret deyò monchè. 13 31 se yon boul ki pa ka dòmi deyò wi. Pase 13 31 se yon boul ki ta sipoze fè aparisyon nan bòlèt la. Èske nou konprann? Jodi a, jodi a 30. Jodi a ki se 30 la, m deside m pou m ban nou maryaj. Si w pa abòne ou k ap wè l. M deside pou m ban nou maryaj. Wè? Paske pou m fè nou pase yon bèl fèt. Fò m mete m sou men m pou m fè nou pase fèt nou bèl. Ok? Se pou rezon sa m deside pou m fè nou fè yon maryaj. Ok, apre sa, èske m ta dwe kanpe la? Boul yo gentan 5 boul. Èske m ta dwe kanpe la? Wi, m ta dwe kanpe la. Ebyen, si m ta dwe kanpe la, n ap bay boul sa pou nou fini. Nou bay 0, 5, 50 epi nou fini. Boul pè. N ap gen 66 epi 11, 88. Nou gen 3 boul pè. Pou moun ki gen boul pè yo, nou gen 66, 11, 88. Ann bay maryaj yo. Paske m ta sipoze bay yon maryaj. Nou bay maryaj yo. 13 05. 28 78. Ok. 58 pa 28. Ok. 58 pa 28. A fè 68 pa 13. Ok. 68 pa 13. Ann kanpe la. Ann fè yon loto 5. N ap fè loto 5, n ap fè 768 pa 13. Sa se loto 5, wi. Loto 5 li ye. N ap fè 428 pa 58, loto 5. N ap fè 400. 405, 13. Sa se loto 5, ok? Ay loto 5, timoun. Ok. Mwen te kwè si moun fè loto 5 maten an, ou fè kòb pou aktivite, mwen te m pa bay nan bon.